Ayiti, manifestasyon yè, m ap raple nou gen gwo manifestasyon ki te fèt nan peyi Dayiti. Nan manifestasyon sa, te gen anpil gwo pèsonalite ki te prezan nan manifestasyon sa. Medam, mesye, jiskavan mwen prezante nou gran pwen k ap domine aktyalite a, m ap mande nou tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap di w tanpri al abòne avèk chanèl la. Epi lè w fin abòne, peze ti klòch lan, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa. Medam, mesye, yè te gen gwo manifestasyon nan peyi Dayiti. Manifestasyon sa e batize aba diktati, aba kidnaping. Ebyen, kote anpil sektè nan vi nasyonal la te akonpanye sektè medikal la pou te òganize gwo manifestasyon sa nan peyi Dayiti. E nan manifestasyon sa, genyen Titi Loto li menm ki te patisipe nan manifestasyon sa. Ebyen, misye di mwen menm se yon viktim nan kesyon e kidnaping nan, paske yo te kidnape Titi Loto. Misye di e li te twouve li nan Gran Ravin, nan Gran Ravin nan men Ti Lapli. Ebyen, misye di li pa ta renmen yon moun viv doulè sa, paske bagay la pa dous, li pa fasil. Yon lòt bò, Moïse Jean Charles li menm nan manifestasyon sa, li menm li di e kesyon detente vit la se yon teyat pouvwa li menm l ap fè. Ebyen, li di pou yo kapab detente vit yo, fòk li gen yon dekrè oubyen yon lwa ki statye sou sa, paske nan lwa finans lan, e te gen yon dekrè ki te sòti, ebyen, moun yo peye 10 000 goud pou detente vit yo, ebyen, yon senp kominike de près, e yon jou mande pou kapab detente vit yo san okenn lòt dekrè, san okenn lòt lwa ki di pou kòman sa fèt, ebyen, e Moïse Jean Charles bò kote pa li, li di peyi a p ap dirije paske se menm moun ki nan machin ofisyèl nan Palè Nasyonal, se yo menm ki fè kidnaping nan sou popilasyon an. Yon lòt bò, genyen ansyen senatè Lwès la ki se Steven Benoît ki pa t mete dlo nan bouch li pou l te di e kidnaping nan se nan machin ofisyèl yo li fèt, nan sa sòti nan IRGPN, moun ki nan Palè Nasyonal yo, se yo ki gen dwa fè kidnaping sa, paske e kidnaping nan se yon bagay deta, yo pran lari an, se pou yo fòse prezidan Jovenel kite peyi an, paske prezidan an manda l fini depi yon bon bout tan, e depi 7 fevriye pase a. Medam, mesye, pa bliye, w ap swiv Haïti Actualité sou chanèl pa w la, nou mande w tanpri abòne, pataje, epi kòmante sou videyo nou yo. Medam, mesye, e jodi a se fèt fanm, jounen mondyal ou jounen entènasyonal dè fanm, ebyen, tout fanm nan lemond ki ap fete jou sa, nou di yo bòn fèt, kenbe rèd, toujou kontinye travay, pa dekouraje nan travay ke y ap mennen nan vi kotidyèn nan. Ebyen, e jodi a, mwen menm bò kote pa mwen, bò kote pa Haïti Actualité, nou swete fanm yo bon kouraj e bòn fèt, pa dekouraje, paske yo se manman lavi. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, yè nan manifestasyon yo, nou te wè e Don Kato ki te ap manifeste avèk gwoup li, ebyen, e lapolis te fè tantativ pou yo kapab detente vit e ansyen senatè a, lè misye li menm li pa t vle, ebyen, yo te fè yon jan pou yo te arete l, ebyen bagay la te mal pase. Ebyen yè, e toujou nan zafè manifestasyon an, kote ke e lè pèp la ta pral rive bò kote kay e premye minis defakto a, ebyen lapolis e pa te neglije kraze foul la avèk kout gaz lakrimojèn pou manifestan yo kapab pa pase ou pou anpeche manifestan yo pa t pase devan e kay premye minis defakto a ki se Joseph Jouthe. Medam, mesye, pa bliye, kesyon banditism nan li menm li toujou nan peyi Dayiti. Yè, anpil kout zam t ap chante, anpil kout zam otomatik t ap chante nan zòn Matisan. Ebyen, bagay la te vrèman dejenere, bagay la te vrèman difisil. Fò m di w, bagay la pa fasil. Gwo kout zam t ap chante nan moman manifestasyon an t ap fèt. e pou te fòse prezidan an plas la kite pouvwa. Ebyen, e yon lòt bò, kesyon kidnaping nan li menm, li pa sispann. Ebyen, yè, yo kidnape yon enjenyè nan zòn Kwadèboukè. Ebyen, e kidnaping sa a, yo mande 1 milyon dola pou kapab libere enjenyè sa a. Fò m di w, bagay la pa fasil ann Ayiti, kesyon malgre pouvwa an plas lan, pouvwa defakto a avèk lapolis nasyonal, yo di y ap fè yon jan pou yo kapab kwape kidnaping nan, ebyen sa pa janm sispann, sa toujou kontinye ap fèt nan peyi Dayiti. Kesyon kidnaping nan s on bagay tèt chaje, e bagay sa, fòk mwen di w, lè yon moun sòti nan peyi Dayiti, ebyen fòk li rele lakay li pou l di me kote l ye, sinon yo panse yo kidnape l, paske bagay la pa fasil nan peyi a nan moman kote n ap pale la, ebyen bagay la vrèman difisil nan peyi Dayiti. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité, n ap mande w tanpri abòne, pataje, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap envite w abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch la, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa a. Se la w ap jwenn bon jan nouvèl nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen André Michel bò kote pa li nan manifestasyon an, li di y ap rantre pran Jovenel kote l ye a, paske manda l fini, peyi Dayiti rive nan moman li pa kapab ankò, paske pouvwa a fè twòp san koule nan peyi a, twòp kidnaping nan peyi Dayiti, paske prezidan an se yon prezidan defakto enkapab, li pa ka dirije peyi a. Yon lòt bò, te gen 2 andikape ki pa t rete lakay yo, gen 2 avèg, moun ki sou beki, ebyen yo te sòti nan manifestasyon an pou ta rele aba diktati an, aba kidnaping, aba lavi chè. Ebyen bagay la te vrèman dejenere, paske anpil sektè nan vi nasyonal la pa rete bwa kwaze pou yo manifeste, pou yo di non a kidnaping, non a diktati. Ebyen yo akize kominote entènasyonal la ki kontinye ap sipòte pouvwa defakto a. Ebyen yo mande pou entènasyonal la retire kò l nan bagay sa. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske ou te chita lakay ou pou te tande jounal sa sou Haïti Actualité. Nou di w mèsi, tanpri abòne, kòmante, pa neglije bay nou yon like. Si w poko abòne, al abòne, lè w fini, w ap peze ti klòch lan, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa. N ap di w babay, kenbe la, pa lage, toujou abòne, kòmante, epi like.